Hello guys, hello, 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 hello. Mwen di nou bonswa, non pa mwen se Michanda e mwen santi m rejwi, mwen kontan chak fwa mwen vini devan kamera pou mwen kapab pote kèlkeswa sa li ye a, konsèy, videyo, mwen toujou santi mwen kontan, mwen rejwi. Avèk anpil fatig, men aswè a mwen chwazi fè videyo sa pou nou, mwen pou kont mwen jodi an, paske mwen pa t gentan diran semèn nan pou mwen te fè sa ansanm avèk baby, epi mwen di ke aswè a fòk mwen degaje m pou m fè sa dimanch swa, paske se dènye ti ju mwen, apre sa m ap antre danble nan semèn nan avèk travay lekòl, men mwen santi ke mwen anvi wè nou, mwen sonje nou, e mwen salye ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa, mwen salye ou menm zanmi m, fanmi m, k ap koute mwen, k ap gade mwen, mwen salye ou. E sanble mare tèt fè m byen. So, yeah, sorry guys, m pa janm pran really tan pou m gade tèt mwen. Lè m mare tèt, men m pral dòmi, epi mwen chwazi fè videyo a, pandan ke mwen t ap, videyo a ki sa li ye aswè an, se jodi an, se tout, mwen te ale nan yon ti vakans avèk manman mwen. Mwen te ale nan yon ti vakans avèk manman mwen, avèk fiyanse mwen, avèk yon matant mwen. Nou te ale enjoy nou, paske ou konnen peyi a gen anpil stress nan li, and then nou kapab di lavi a kout anpil, guys. Lavi a kout, so sa vin fè ke gen de pafwa ou oblije bay tèt ou yon ti tan pou enjoy life. Kòmsi nan fason ou kapab. Gen moun ki ka fè plis, men ou menm nan fason ou kapab, ou fè ti sa ou kapab la. E lè m t ap gade videyo yo, m te vle pataje ti moman sa ansanm avèk ou. Pandan m te nan vakans lan, mwen pa t gen chans pou m te fè videyo, poste. Men, m te vle jis pase l avèk fanmi m, zanmi m, avèk fanmi m e fiyanse mwen te la, matant mwen, manman m. M te vle pase ti moman sa avèk yo, nou te rankontre kèk lòt fanmi. M te vle pase ti moman sa ansanm avèk yo. Men mwen pa t fè videyo kòmsi pou m te poste menm lè a. Men m te gen kèk ti clips m te pran, kèk ti foto mwen te pran, mwen mete yo ansanm, e ou pral wè yo nan yon kout tan, mwen mete yo ansanm pou mwen kapab pataje ansanm avèk ou, pou kapab wè ti moman nou te pase a, kote nou t ale an, semèn dènyè, kote nou t ale an, li rele Boca Raton. Li vrèman, vrèman bèl. Se yon bèl kote mwen kapab di w, si ke ou ta gen yon kote ke ou vle ale al pase vakans, ou ta vle ale nan yon bèl plas, ou pa genyen mwayen a vwayaje kòmsi pou tan, bagay sa yo, mwen ankouraje w pou ale kote sa. Li rele Boca Raton, li nan Florida, li pa lwen ak Fort Lauderdale, li pa lwen ak Miami, e m panse ke w ap pase yon bon moman, li vrèman bèl, li genyen anpil bèl bagay, lè m ap pase yo w ap wè, bon beach menm, si w renmen lanmè, so m swete w ale la. So sa vle di ke guys, sa ke mwen vle di avan ke mwen poste videyo a, pafwa mwen vle ou konprann ke li enpòtan pou pase ti tan avèk fanmi ou, menm si ou pa gen anpil lajan, fè mezi ke ou kapab, nan fason ke ou kapab pou pase yon ti tan avèk fanmi ou, zanmi ou, moun ki pwòch avèk ou, e avèk tèt ou tou. Pafwa se nan moman sa ou pran ti tan pou konprann kiyès ou ye, ki kote ou vle rive, li enpòtan. Pandan ane 2020 an te fenk antre, pou jan ane 2019 la te yon ane ki tough, ki difisil, e Bondye te fè nou travèse lè nou te vle pase yon bon ti tan pou nou antre nan ane 2020 an, paske se vre gen anpil bagay k ap rive nan ane 2020 an, men malgre sa nou vle fè kè nou kontan nan fason ke nou kapab, nou di Bondye mèsi e n ap kontinye ba li glwa ke li sèl merite. Nou pral prezante ou ti videyo sa, ou kapab prete atansyon pou w gade tout ti kote sa yo, e pandan n ap pase videyo w ap tande vwa m ap pale, m ap di w men tèl kote, men tèl kote mwen te ye lè sa. Bondye avèk ou, Bondye beni w. Love you. Ok, yes. Pase tout pati mwen pral montre w yo, yo pa an òd. Men piske se mwen ki te la, mwen konnen kote yo, m ap jis fè ou wè, m ap jis di ou men ki kote, men ki kote pou kapab konprann sa k ap fèt la. So, mwen pa vle jis mete videyo yo pou pa konprann. Kote sa w ap gade la, se yon kote nan Fort Lauderdale ki rele Sawgrass Mall. Pou moun ki rete Fort Lauderdale yo, yo konnen l. Men mwen menm, mwen pa t konnen li. Nou te ale vizite li, fiyanse mwen se la l soti Fort Lauderdale, so li konnen kote yo trè byen. Kounye a pati sa nou ye la, se nou t ale manje, lè nou te sot nan Saguax Mall, nou t ale manje yon kote ki rele, ou yon krab restoran li ye. M pa ka sonje kòmansman non an, but se yon restoran ki genyen krab, kote se sèl krab la ki nou manje, shrimp, krab, tout sa. Li te vrèman bon, e manman mwen renmen seafood anpil, manje lamè, pwason. Alò se fanm Latòti. Mwen menm tou se fanm Latòti mwen ye, so nou renmen manje lamè anpil, sa vle di ke nou te ale patisipe la pou nou manje, nou te òdè krab, tout sa, nou te gen yon fanmi nou, nou te gen, mwen te gen yon lòt fanmi ansanm avèk mwen ki se matant Baby, matant Hermanie. Li te ansanm avèk nou, avèk tout pitit li. Nou te pase yon vrèman bèl moman ansanm, nou manje ansanm, epi nou te kòmsi fè anpil dyalòg, tout sòt de dyalòg. Li enpòtan, mes amours, li enpòtan pou w meet lòt fanmi yo, epi li enpòtan pou kòmsi fè tèt ou plezi de sa ke ou renmen pafwa. So, kòm nou kapab wè, mwen menm mwen se yon moun ki renmen kontan, m toujou anvi fè tèt mwen happy, m toujou anvi fè tèt mwen kontan, fè tèt mwen plezi. So, sa vin fè ke depi Bondye ban m chans pou m fè li, m ap fè li. Paske mwen pa renmen rete boring. Ou wè ti pitit sa ki ap danse avèk mwen la, se pou manje a nou t ap danse. Paske apre anpil tan, manje a te finalman vini. E nou ta pral manje, nou te kontan. E pati sa nou pral moutre la ankò, se kote nou te ale vizite nan Boca Raton, men limena dam chalè an, manman m. Sa se kote nou t al vizite nan Boca Raton, kote sa nou t al vizite an, li gen anpil store nan li. Li rele, gen yon store nan li ki rele Sur la Table, li gen yon non fransè, li rele Sur la Table, m te ale vizite li pa twò lontan la nan videyo a, mwen konn ap wè kote ki rele Sur la Table la. Mwen te vrèman kontan nan moman vakans la. M pa t santi m te ka retounen travay ankò, ni lekòl, menm si se 2 jou sèlman, mwen te santi mwen rejwi, mwen kontan, tèlman nou te ap enjoy, nou soti, nou manje, sèl lòt manje, jou sa nou pa manje manje ayisyen, paske nou abitye avèk li twòp, ou konnen, pafwa fòk ou yon ti jan elimine manje ayisyen an, menm si se pou yon jou, so nou te fè sa pou 2 jou. Epi, genyen yon otèl nou te dòmi ki rele Marriott, nou pa, mwen pa kwè m genyen videyo, foto, mwen fè foto andedan otèl lan, men mwen pa t gentan pran sa. Ou wè kote ki make sur la table lan? Se la nou te antre, se yon anndan vrèman bèl, li gen tout bagay kwizin nan li. La se lè nou ta prale nan beach lan nan aswè. Beach lan vrèman bèl, moun nan zòn nan di nou si w ale nan beach lan leswa w ap renmen l, zòn nan vrèman bèl lè nou t ale vre. Waw, m santi mwen ta tou rete la, gen bon van, epi moun yo ap enjoy yo bò beach lan malgre lè l te ye a, moun yo toujou ap enjoy yo. So sa te vrèman etone mwen. Building sa yo n ap gade la, se pa kòmsi bagay yo sanble avèk gwo biznis. Poutan se otèl yo ye ki bò beach lan. Se yon vrèman bèl kote Boca Raton ye. Mwen pa konnen si gen anpil moun ki konnen li pandan m ap pale la, gen moun ki ka di yo konnen li, men mwen menm mwen wè se yon bèl kote. Sa se manman mwen ankò, e mwen menm nou te ap nou te desann machin, nou pral mache, paske Boca Raton vrèman se yon bèl ti kote ke ou ka mache a pye, epi ou still sanble avèk moun touris, lè w ap mache ou sanble ak moun touris, kòmsi moun ap gade w, se kòmsi yo pa rekonèt ou. La se yon restoran ki rele Madison, ou kapab wè non an pase. Mwen vrèman renmen restoran sa, se sa k fè mwen pran non li, m mete l la pou m pa janm bliye restoran sa, nenpòt lè m ale Boca Raton pou m kapab manje nan li. Restoran sa, li fason li yo sèvi w lan li diferan, fason ki andedan fèt la diferan, waw, se te vrèman bèl, nou ale manje la 2 fwa konsa, nou tèlman renmen restoran, nou ale manje la 2 fwa, e. Ou pral wè andedan restoran pa twò lontan. E restoran sa te tou pre otèl kote nou te ye a, paske mwen te mache. Yon fwa se mache nou te mache konsa n ale nan li. Li te tou pre otèl Marriott kote nou te fè la desanm lan. E sa se andedan restoran. Sa w ap gade la se andedan restoran nou te ye, nou ta pral òdè manje pou nou manje. E pi, sa se nan dezyèm jou a. Lòt la se te premye jou an, sa se dezyèm jou nan nou te vini manje nan dimanch, nou soti legliz. E pi nou vini manje an fanmi, e pi pale de tou e de ryen. Nou pale de tou e de ryen, e pi nou manje ansanm. Sa ankò, nou retounen sur la table. Mwen te bliye mete ti videyo kote w ap wè andedan sur la table. Mwen retounen al mete li ankò pou ou. Sa se andedan sur la table. Lè ou antre, waw, gen moun andedan ki ap fè kou kwizin, kòmsi y ap aprann moun fè manje, tou sa. Mwen pa t jwenn chans fè videyo a tou, paske m tèlman wè bèl bagay, m pa gen tan nan telefòn. M t ap rele baby, se baby ki te ap fè videyo, men li tèlman anvi wè tou, li pa t ka rete nan telefòn nan tou. Bon, andedan gen tout bagay kwizin nèt an jeneral. Yo menm moutre moun fè manje la, kòmsi se yon klas, yo moutre w fè manje la, tou sa. Tou sa se Boca Raton li ye. E pati sa se nan otèl nou te fè la desann lan, nou te ale nan pool. Manman m t ap eseye pote mwen, li panse mwen piti. Li al eseye pote mwen, e m te vrèman lou nan men li. Oh, li pa t ka menm leve m. Sa te funny. So, nou te pase yon bon ti moman nan pool lan. Pou nou te kapab enjoy nou. Malgre dlo a te vrèman frèt. Men nou te pase yon bon ti moman nan pool la. Ou kapab wè ke tout sa yo, se sa ki pase nan moman vakans lan. Nou jis mete yo ansanm pou nou moutre yo. Nou te gen lòt restoran nou t ale ki rele Texas. Li la tou. Oh, sa se beach lan. Lè nou t ale nan jou swa a, mwen te bliye mete li tou, m fenk mete li ankò. Se lè nou t ale nan jou swa. Ou kapab wè, sa se beach lan ki jan li ye. Malgre l te gentan nan 8 è di swa, te toujou gen moun nan beach lan. Sa yo se foto ke nou mete pou kapab jis gade. Sa se, mwen kapab di, sa se ti moman nou te pase a. Gen anpil lòt ti detay, lòt ti bagay, nou kote, ti kote nou t ale, men nou pa gentan jwenn chans add yo pou ou, kòm mwen di w, mwen vrèman fatige, men mwen vle poste ti videyo sa pou ou. Mwen gen anpil zanmi ki konnen m t al nan konje a, nan vakans lan, anpil fanmi m te konnen mwen t ale a manman mwen. Nou t al pase yon ti tan. Madanm sa vo anpil pou mwen. Mwen kapab di w manman mwen se tout sa ke mwen genyen e li vo anpil pou mwen, sitou nan moman sa, mwen kapab di, wow. Yes, li deserve everything, everything. Guys, mwen renmen timoun anpil. Ou kapab wè tout kote m pase mwen gon timoun ansanm avèk mwen. Mwen renmen timoun. Priye Bondye pou mwen. Pou Bondye ban mwen, m p ap di konbyen. M ta pral di konbyen, m p ap di konbyen, men m priye Bondye pou mwen paske mwen renmen timoun. Pou Bondye beni zantray mwen nan lè ke li vle beni l lan, nan ane k ap vini yo, sa ap vrèman fè m kontan paske mwen renmen timoun anpil. So, se sa, de moun sa yo, se manmi m avèk matant mwen, yon se yon lòt matant ke mwen renmen anpil, anpil, anpil ankò. Nou t ap pran foto an fanmi, nou te fin manje, nou t ap pran foto an fanmi, pou nou te kapab sonje ti memori yo. E m kapab di mèsi avèk ou menm ki ap gade ti videyo sa. E mèsi avèk ou menm ki renmen nou e nou vle di w ke nou renmen w anpil, anpil, anpil. Menm si ke w ap gade videyo aktyèlman la, m pa rekonèt ou, men nan kè m mwen konnen m renmen w paske mwen renmen tout moun an jeneral. Mwen gen matant mwen Bertha, mwen renmen li anpil. Mèsi.